Yonn nan jounalis ke m renmen anpil, Roody Sanon. An nou leve l dan lapriyè. Pandan m ap bwè ti kafe m, ti pen bere m, wheat bread mwen, epi yon fig bannann mi. Ann gade videyo sa a ansanm avè m. M ap chita la, m leve, m vin fè emisyon m chak jou. Sa k gen pou pale, m ap pale yo, epi bon, se fini, se pou yo touye m, y ap touye m la. Se pè lanmò a ki fè ke nou pa ka soti lan anpriz nou ye la. W ap gade yon peyi, e jan peyi a ye la, pa genyen yon priz de konsyans nasyonal ni bò kot pèp la, mwen di l bò kot pèp la, e pèp la m ap repwoche dabò, epi ni bò kot otorite yo. Paske si otorite yo te wè nou bann anraje la, nou pa vle kite yo menm tou yo pran, menm jan gang pa vle kite nou pran lari, gang ap fè nou kouri. Si n t ap fè yo kouri tou yo menm, yo t ap, de chwa yo t ap genyen wi. Swa yo bay rezilta oubyen yo bat bouda yo wi. Yo t ap gen de chwa. Si w fè sik, ou ka pran yon ti kolasyon konsa.